Bonjou, bonswa, sa k ap fèt tout, kòman nou ye? Jodi a se zanmi pa w, sè pa w, Queen Dany Clessin. Mwen vin di nou chak grenn an patikilye ki abòne ak chanèl la yon gran mèsi. E ou menm tou k ap gade videyo sa ki poko abòne ak chanèl la, abòne avèk chanèl la. Peze ti bouton abòne a, abòne avèk chanèl la. Jodi a mwen vin avèk yon ti videyo pou ou trè kout, trè senp, kèk enfòmasyon de mwen. Mwen jwenn yon de kesyon ou twa kesyon. Premyè kesyon an, mwen, vrèman non mwen se Queen Dany Clessin. Mwen se yon Ayisyèn, mwen sòti Ayiti nan zòn Laplèn. Laplèn nan, gen moun mwen gen dwa di Laplèn nan k ap gade videyo a ki pa konn egzakteman ki kote. Ant Kwadèboukè e Kwadèmisyon, Laplèn Santo. Mwen sòti nan zòn Santo, nou leve la, nou grandi la, tout manman m, paran m, matant mwen, fanmi m, yo fèt la, yo leve la. Mwen sòti Laplèn. Mwen se yon manman. Mwen genyen 29 an. Aktyèlman la, m ap viv New York. Se te zanmi pa w, sè pa w, Queen Dany Clessin. Jodi a, mwen just pataje ti enfòmasyon sa avèk nou. E nou menm tou ki ta renmen konnen ti enfòmasyon sa yo, se te yon plezi, se te yon jwa pou mwen pou m te pataje ansanm avèk nou. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, k ap gade videyo sa, ankouraje m, abòne ak chanèl la, m kòmanse ap travay pou nou, pou m pote yon pi bèl videyo pou nou, pou m pote pi bon imaj pou nou, pi bèl videyo pou nou, apati de fen lòt semèn. Mwen renmen nou tout, one love tout moun, bye, n ap wè nan yon lòt videyo.